moun apa. Bondye banm yon jeni, m di Bondye mèsi. Kit nou ansanm lè nou fin fè pitit la, kit nou pa ansanm, m pa konn sa k ka pase, paske m pa janm di jamè. Men m ap priye Bondye pou nou toujou ret ansanm. Men si sa ta rive tou pi devan nou pa ka kontinye, m ap toujou di Bondye mèsi paske nèg sa l te ban mwen pou papa pitit mwen. Pou premye, pou papa premye pitit mwen. M ap di Bondye mèsi. M pa konn sa k ka pase nan lavi. Nou pa konn ki diferans ki ka vin gen antre nou. Pa, nou pa konn anyen. M pa bezwen konnen li kite m demen. M pa konn ki sa k ka pase nou kite. Men wè papa pitit sa l ban mwen, li papa pitit mwen, li papa pitit mwen nèt. E se son jeni, son nèg mwa. M di Bondye mèsi pou sa. Franchman. M tout di nou sa. Nèg sa. Ayayay. Li gen defo l vre wi. Lè nèg sa fè m pran fè jalouzi. Gen ti defo l vre wi. Men, nèg responsab. And lòt bagay m ap di Bondye mèsi ankò paske nou, nou pap konprann. Tout sa nou wè m ap fè, dèfwa m monte entènèt la m vin pale, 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 pale,